Lè w fèk achte yon computer, lè w limen li, men kote w rive, ou rive la a. La a rele desktop. Ok, sou desktop la, se kòmsi m dabò, se sou, se kòmsi w gon tab, tout sa k sou tab la. Ok? So, si w vle gon seri de bagay ke w gen la, ou gen dwa al ladan yo dirèk. Oubyen, ou gen dwa al nan pwogram, w ap wè tout pwogram ou gen ladan yo. E w ap toujou wè My Computer avèk Recycle Bin sou desktop ou, toujou konn kote yo ye. Lòt bagay ou bezwen sou desktop ou se Internet Explorer. Jwenn li nan pwogram. Chache jiskaske w jwenn Internet Explorer. Ok, men la. So, lè w rive ladan l, kounye a la, ou gen dwa depi w klike yon sèl klik pou al sou entènèt, ou al nan Internet Explorer. Ok, nan Internet Explorer, ou gen dwa al ou tcheke email ou, si w gen Hotmail, oubyen ou gen dwa ap chache yon bagay. Petèt ou bezwen achte yon tikè davyon pou al Ayiti. Si ou bezwen American Airlines, oubyen ou bezwen travel, oubyen ticket. So, si se sa ou bezwen, le pli souvan nan paj, premye paj ou ouvri an, tout bagay sa yo deja ladan. So, ou pa menm bezwen al chèche yo menm. So, pa egzanp la, Airfare and Travel, lè w ouvri MSN nan, men la. Airfare and Travel. Depi nan premye paj yo toujou chèche w ap jwenn travel. L ap mennen w sou sa. Ok, otomatikman, depi w jwenn li, li mennen w nan yon paj. So, kounye a la, si w pral, si w ap sot New York, let's say ou pral bezwen achte yon tikè pou w al Ayiti, ou bezwen entènasyonal. Oubyen ou gen dwa just make kote w prale a avèk la. Pa egzanp la, m ap make LaGuardia. New York LaGuardia, New York, ok, m annik make l, men l gentan parèt la. Ok, kounye a la m pral make Port-au-Prince, Haiti. PAP, sipoze ban m Port-au-Prince la. M annik make li. Ok, men l ban mwen, Port-au-Prince Marigatte Airport. Kounye a la, li menm, m gen dwa mete dat ke m bezwen ale a. Ok, m ap pran 2 novanm. Ok. M gen dwa seleksyone ekonomi, konbyen moun, adilt. Ok, kounye a la m ap chache. Ok, men l ban mwen yo la. Ok, kounye a la l ouvri yon paj ban mwen ki montre m tout pri. Pa egzanp, LaGuardia Port-au-Prince, e Monday, November 2nd, ok, nan Spirit, 293 dola. 293 dola. Sa se pou dat 2 novanm 2009. yon sèl adilt. So li ban mwen. So kounye a la sa m fè si m bezwen achte tikè a, le pli souvan pou achte yon tikè nan paj sa yo fòk ou gen kredi kat. Ok? E si w pa gen kredi kat, ou pa kab fouti sèvi sou entènèt paske pa gen moun la ki pral lonje men yo pou yo pran yon 20 dola oubyen okenn kach nan men w. So tout sa w ap fè, w fè l dirèkteman avèk kredi kat. Si w pa gen kredi kat, ou gen dwa menm achte yon kat ke yo vann nan check cashing place yo, ke w chaje l, ou met kòb la sou li epi w vin sou entènèt la w achte avè l. Sa yo menm pi rekòmande yo paske depi yo fini ou just jete l. Se tankou yon calling card li ye. So kounye a la li menm, ou gen dwa chak paj bay wè k ble yo se yon link yo ye. Depi w klike sou yo, yo ouvri ba ou. Ok, so la, li sipoze mennen w kote pou peye a. Revizyon, ok, adilt, ou mete non yo, ou fill tout bagay sa yo gen la. Si w rive la, se ke w kapab ekri, si w gen dwa make email ou, bagay. Ok. So nenpòt moun ou pa gen okenn anyen w ap fè, gade videyo sa a, epi menm kote a, lè w gen yon ti tan, si moun lakay ou gen yon konpitè oubyen pitit ou gen yon konpitè, yo pa se yon moun ki aje ou ye ou pa konn bagay, al chita sou li fè sa m di w la. Pa bliye non, lè w fèk parèt sou konpitè a, mouse lan m konnen l trè difisil. So, w ap kenbe li, epi w ap jwe avèk li, epi w ap wè sa k ap vire devan w lan la a. Yo rele l cursor a. Ok? Nan tout paj ke w ouvri, ou wè sa yo? Sa a minimize l. Li fè met ke paj la kounye a fèmen, men li pa fèmen nèt. So, si w al anba a la, ou gen dwa klike l, l ap reouvri ankò. Ok, so lè w fè sa, kounye a l al montre w lòt paj ki anba a. Lòt paj sa, ou gen dwa fèmen li, oubyen ou gen dwa fè menm jan an. Kounye a l mennen w back sou desktop la.